Byenvini sou chanèl feyton peyi m lan, kòman nou ye? M espere nou tout byen. Nan videyo jodi a mwen vini pou m pale nou top 5 feyton ayisyen ki pi bèl sou YouTube. Gade videyo sa jiska lafen paske ou pral konnen top 5 feyton ayisyen ki pi bèl. Si w se yon nouvo moun k ap vizite nou chèn nan pou la premye fwa, pa bliye abòne ak chanèl la kounya si w poko fè sa, e si w te gentan fè l, envite 2 3 zanmi w fè sa. Nou garanti w ke ou pap regrèt e pataje videyo nou sou 5 bout Facebook, konsa pou kominote a ka vin pi gran toujou. Nimewo 5. Nimewo 5, se Fòt ou manman anpil moun renmen ki fè anpil pale de li. Nan menm. Oh oh, sa w ap di la cheri? E 50 goud kòb la manke wi. L ap jete. Oh oh. Pandansetan mwen m vin konnen ou pa. Men poukisa se Fòt ou manman anpil moun pale de li, poukisa se li menm ou mete an senkyèm pozisyon e anpil moun ap pale de li? Non, rezon ki fè ou wè m mete Se Fòt ou manman an senkyèm pozisyon, se paske Se Fòt ou manman pa respekte lè li e Milova pa lage feyton an a lè ke moun yo bezwen li. Sa vle di li fè moun yo soufri anpil lè pou l lage ti bout feyton sa. Nimewo 4, My Fake Friend, anpil moun renmen l e anpil moun gade l akoz ke li fè anpil pale de li ansanm avèk feyton sa. Li ba Fednaelle yon gwo popilarite. Fi sa li menm, sa l ap fè la? Depi lè m te wè fi sa te parèt nan kay la, m te gentan konnen nan zen sa yo ap tonbe. Gade figi li. Depi w parèt sou li, w wè s on boumbon. Kòman sa madam? Nimewo 3, Move Sè. Anpil moun gade Move Sè pou paske jan li ye e li vrèman bèl. E anpil moun ap fè pale de li sou YouTube la akoz de sa li gen ladan. Te met yon foto sou telefòn nan. Te met yon foto a. Pran foto a sou telefòn nan. Nimewo 2, Maryaj Lib ke anpil moun renmen gade sou YouTube. Malgre Maryaj Lib la fon ti kanpe men anpil moun ap mande pou yo te kapab retounen l ankò. Antouka mwen map chache kapòt yo nan tiwa m pa wè yo. Kote w mete yo? Sa w ap chache? Kapòt yo map chache m pa wè yo. Kote w mete yo? Nimewo 1, yon trè bèl epizòd. Je suis enceinte, yon feyton anpil moun gade ki fè anpil pale de li sou YouTube la. E chak grenn nan pati nan epizòd sa yo depase 500 mil vi sou YouTube. Pati ki pi bèl nan epizòd la kote Blondie t ap masakre vizaj Tania. Kanpe! Paske w te fè m al nan dlo ba ou. Kanpe, Tania. Ou wè sa? Paske ou te pran pòz endispoze. Nou rive nan fen videyo sa, mèsi ak ou menm ki te gade videyo sa jiska lafen. Pa bliye kite avi pa w nan kòmantè, n ap reponn ou nou tout. Pa bliye abòne ak chanèl la kounya si w poko fè sa, e si w te gentan fè l, envite 2 3 zanmi w fè sa. Nou garanti w ke ou pap regrèt. Babay tout moun, m ale, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl la ki se Feyton Peyi m.